Pastè, m beni jodi a, m beni, m beni. Beni swa Letènèl, m beni. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w. Jèn 6 pou 6 konsa, san manje, san bwè, sèvitè, nou pa ka pa delivre. Nou pa ka pa beni, sèvitè. Pastè, se pa menm souf ou pi mal nan jèn. 6 pou 6, e pa anyen k fè m pa delivre. M frape pòt Bondye. M frape pòt. M pa ka pa beni, monchè. Sèvitè, pou m di w byen, fòk ou nèg ou gen lafwa wi. Pastè. Pou leve a 6 è di maten pou ap priye, pou rive 6 è di swa. Se pa bagay fasil non. Pastè. Si m pa fè tripotay, pastè, pa tande temwayaj sè a. Sè a te gen son nèg li jwe wi, pastè. Beni swa Letènèl, beni swa Letènèl. Sèvant lan gen lontan dèyè nèg sa wi. Wi, pas. Gade yon bagay. Mwen menm pastè, m bezwen marye, m bezwen yon kay. Fò m jwenn li. Amen. Beni swa Letènèl. Amen. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Ouh! Sèvitè, chita non, chita non. Cheri! Kòman w ye la? Mezanmi, chita non, sèvitè, chita. Nou byen wi. Ah, ou kite yon ti espageti pou mwen? Wi, ou byen wi, sèvitè. Madanm mwen pa t konn si w t ap vini. M oblije nan ti manje l kite pou mwen an, yon ti espageti. Non, pas, pa gen pwoblèm. W ap manje, w a kite pou mwen. Wi, pas, pa gen pwoblèm. Anben, m ap vini, m pral retire rad sou mwen. Wi, pas. Ou mèt manje, w a kite pou mwen. Wi, pas, pa gen pwoblèm. Se bon moun mesye. Se bon moun mesye. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishiyilana. Jerusalema, ikhaya lami. Pas. Wi, sèvitè. M fini, m ale wi. Anben, pa gen pwoblèm non, na wè. M kite pou ou. Anben, oke. Oke, pas. E, pa bliye reyinyon an pita non, reyinyon an. M ap fini, pas. Anben, dakò. Se sa, 6 pou 6 li te ye, cheri. Benediksyon tonbe. Mwen menm avèk Jack la, e pa de priye nou priye non. Hey! Ban m al manje ti espageti a tou. Oh! Cheri! Vin gade! Vin wè sa nonm nan fè m. Sa k pase la? Sa k pase la? Men sa Jack la fè. Men sa Jack la fè. Ah, enben cheri, ou te di l manje. Li manje l kite pou ou. Gad yon saltenbank. Sa w gen la cheri? Mwen di Jack la manje kite pou mwen. Enben, li manje l kite pou ou cheri. Gad yon bagay.